Bonswa tout moun, depandamman de lè wap gade videyo sa, nou konnen se toujou yon plezi pou mwen avèk nou nan videyo m yo. M espere ke w anfòm, mwen menm tou mwen anfòm, malgre jan sa ye nou anfòm. E jodi a nou pote pou ou, nou pral moutre w e bemòl, dyèz, ton epi demi ton. N ap moutre w kisa k bemòl lan, kisa ki dyèz lan, kisa ki ton, kisa ki demi ton. Kòman pou w bemolize, kòman pou w dyeze, kisa ki yon ton e kisa ki yon demi ton. Eben, nou pral moutre w kòman pou w abòne avèk chanèl lan epi n ap tounen trè rapid nan videyo a. Nou tounen rapid nan videyo a, jan nou te di w li deja, nou pral aprann nou sa ki yon ton epi demi ton, sa ki yon dyèz epi yon bemòl. Wi, e avan nou rantre nan dyèz bemòl, n ap di w konsa ke gen 2 nòt ki pa dyeze, ki se mi epi ki se si. Mi pa dyeze epi si pa dyeze. Epi tout lòt 5 yo, yo menm, yo gen dyèz ladan yo. Men, mi avèk si, yo pa dyeze. E, premyeman, n ap pran egzanp dyèz la avè w, kòman pou dyeze e kòman pou bemolize. Pa egzanp, m te ban nou nòt fa majè sa. Nòt fa majè sa a, m te ban nou l. M pral montre nou kisa ki dyèz, kòman pou dyeze a. Pa egzanp, si m nan fa majè sa la, kounye a mwen dyeze nan fa, mwen dyeze konsa. Sa vle di lè m sot anlè pou m desann anba isit nan gita lan, sa rele dyèz. Mwen dyeze la kounye a. M te nan fa, kounye a la m dyeze de yon ton, m fè fa dyèz majè. M te la, m dyeze de demi ton, men ni fa, m dyeze de demi ton pou mwen fè fa dyèz majè. Kounye a, m fin fè fa dyèz majè, m ap, kounye a m ap m fè yon ti desann ankò, Kounye a m fè sòl majè. M fè sòl majè la, kounye a la m dyeze de yon ton. Lè w sot nan yon kaz sa, pa egzanp, m sot nan premye kaz sa, pou m vin nan dezyèm lan, mwen dyeze la de demi ton. Mwen dyeze de demi ton. Men lè m sot, si m sot nan premye kaz sa, pou m vini nan twazyèm lan la, m dyeze de yon ton. Sa vle di si m, lè m dyeze de yon kaz, sot nan kaz sa pou m vin nan sa, sa rele demi ton. Men lè m dyeze nan kaz sa, premye kaz sa pou m vin nan twazyèm lan, sa li rele yon ton. Men ni demi ton epi yon ton. Fa, kounye a m nan fa dyèz majè, demi ton, epi kounye a m vini nan sòl, epi kounye a la mwen dyeze de yon ton. Se sa ki rele ton epi demi ton. Demi ton, yon ton. Ok. Se menm jan de bemòl epi bemolize epi dyeze a. Bemolize a. Si pa egzanp, m nan sòl lan la, m nan sòl majè sa, epi m ap dyeze, kounye a m ap dyeze, m desann konsa. Mwen dyeze. Sa rele dyèz. Toutotan se desann w ap desann, w ap desann, w ap desann anba isit, w ap sot nan tèt gita pou desann anba isit, sa rele dyèz. La, se dyeze w ap dyeze la. W ap dyeze, w ap dyeze, w ap dyeze. Men, si pa egzanp mwen nan sòl sa la, m ap monte konsa, m ap monte anlè, m ap monte anlè, m ap monte anlè, sa rele bemolize. Lè m ap sot anba pou m monte, li rele bemolize. Lè m ap sot anlè, m ap desann, sa rele dyeze. Men ni, w ap sot anlè konsa pou w desann, se dyeze, se dyeze w ap dyeze la. W ap dyeze, swa w dyeze de yon ton oubyen ou dyeze de demi ton. E konsa l ye. Se konsa. W ap dyeze, w ap dyeze, w ap dyeze. Lè w ap bemolize menm, w ap sot anba isi w ap monte. Se menm jan si m ap jwe avèk yon kèlke lòt mizisyen, n ap jwe, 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 epi yo di m bemolize. Si m te sou, pa egzanp, m te sou sòl sa la, yo di m bemolize de sòl epi m monte. Kounye a m bemolize demi ton la, kounye a m nan fa dyèz. Si yo di m bemolize yon ton, epi kounye a mwen tonbe nan fa. Epi lè si yo di m dyèz, e desann pou m ap desann. Pou m ap desann. Ebyen m kwè ke nou konprann kisa ki bemòl epi kisa ki dyèz lan. E m swete ke nou t ap swiv byen sa ki t ap fèt lan. E m swete ke nou travay epi nou konprann tout sa ki t ap fèt lan tou. Ebyen mèsi anpil pou ou menm ki t ap gade sa k t ap fèt lan e koute l tou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi.